nou chwazi resevwa mwen lakay nou oubyen kote nou chwazi resevwa mwen an ankò. Jan m te wè sou Instagram nan, sijè a se kòman ou santi w lè w ap tande l, kisa li fè w anvi fè, èske Bondye pran plezi ladan l? Èske ou ka devine kisa sijè a ye? Oubyen kisa tèm nan ye? M ap ba w 5 segonn. 5, 4, 3, 2, 1. Sijè a se mizik. Oubyen tèm nan se mizik. Avan nou reponn kesyon sa yo, n ap reponn kèk ti kesyon de baz avan nou rantre nan sijè prensipal la. Premye kesyon an se, kisa ki mizik? Kisa ki mizik? Mizik se yon fason ke nou menm, moun, nou itilize pou nou konbine son avèk vwa, pou nou ba li yon bèl akò. Pa egzanp, yon moun k ap chante, se yon moun ki fè vwa li an akò avèk enstriman ki ap jwe a. Kounye a, kisa ki mizik? Daprè kèk rechèch ki fèt pa gwo espesyalis nan Etazini, yo fè nou konnen ke mizik pwodui anpil bon bagay lakay nou menm antanke moun. But m pa vle antre nan twòp detay, n ap jis pran sa ke nou bezwen yo ki se pwen esansyèl yo. Yon bagay ke mizik fè w fè, mizik fè w bliye fatig. Nan ki sans? Pa egzanp, si w soti nan travay, tankou moun ki travay, sou travay la, nan travay yo, epi ki antre nan kay la, ki gen bagay pou fè nan kay la. Sa se manje pou yo fè, oubyen m pa konnen yon bale y ap bale, kèlkeswa sa y ap fè a. Pou w sot travay deyò pou vin travay nan kay, se de bagay diferan, e ou fatige. Lè ou fin travay, ou tou fatige. Kidonk, pou ou travèse de travay deyò a, a travay nan kay la, sa k ap bouste w, sa k ap pouse ou, se yon bon mizik. Ou rive nan kay la, ou kòmanse va son bon mizik la, rete, rete, w ap pase bale a, w ap danse bale a, san w pa rann kont, rete w ap tout travay nan kay la fèt. E pou moun ki konn, pou moun ki bon chante, chantèz tankou m yo, lè n ap bale, bale a e mikwo l tounen pou nou. Kidonk, nou ka wè kijan mizik la ba nou yon bon fòs, ba nou yon bon, m ka di angouman, pou nou kontinye fè sa n ap fè a. Lòt bagay ke mizik fè nou ankò, mizik, lè n ap fè spò, mizik ba nou angouman ankò. Pa egzanp, ou ka di ou pral nan spò, ou di ok, m pral nan spò la, m pral nan gym nan, m ap fè sèlman 30 minit, m ap fè sèlman 10 minit. Epi lè w rive anndan, ou jwenn yon bon mizik, ou jwenn yon bon beat, ou kòmanse monte sou machin nan, monte sou aparèy la, rete w rete w wè w la pou inèdtan. Kidonk, nou ka wè kijan mizik lan, li bouste ou. Malgre w fatige, ou jwenn yon bon mizik, mizik lan la di w ok, mizik lan fè w fè sa ke w pa t anvi fè a. E lè w al nan spò a tou menm jan ankò. Menm ke w pa sou sa, ou di ah, mizik la, ou nèk tande mizik la, ou kòmanse travay sou machin nan, rete w rete w wè w la pou yon bon inèdtan. Kidonk, nou ka wè kijan mizik la ba nou bon enèji, bon angouman pou n fè sa nou ap fè a. Dezyèm e dènye pwen ke n ap wè de mizik la, se ke li jwe nan emosyon nou ak kapasite pou nou fonksyone. Kòman sa? Nan kò nou, Bondye mete de ti fil, ti fil kouran, m ka di, k ap bay rès pati nan kò a enfòmasyon. Tankou nan ki sans? Si mwen swaf dlo, avan ke swaf la, gou swaf la vini nan bouch mwen, gon bagay nan sèvo a ki di ok, Woodland pral swaf dlo, Woodland swaf dlo, kò a bezwen dlo. Kidonk, ti bagay sa yo rele yo newotransmetè, m pa konn non an fransè, m pa konn non an kreyòl. Newotransmetè an, yo rele newon. Kisa yo fè? Gen yon pakèt ladan yo, but n ap pale de sa ki responsab de emosyon an. Li jwe yon pakèt wòl pou ou, paske se li menm ki gen yon kantite ke li sipoze pwodui ki pou fè w ou gon bon atitid, ou pou w relax. Kidonk, si depandaman de jan ou santi w, si w yon moun ki santi l deprime, yon moun ki santi li kagou, moun nan santi li pa santi l byen, kidonk ou ka wè kòmsi moun sa, li manke, gen youn nan bagay sa yo ki pa relache anplis, ki pa relache ase nan kò a, nan sèvo a. Kidonk, sa mizik la vin fè nan sa? Mizik la, lè w tande mizik la, gon bagay ki rele dopamin nan newon sa yo, li relache dopamin nan. Kòmsi li fè w santi w, li fè w detann ou, li fè w relax. Ou pa konn santi w ou pa byen, ou santi w tris, oubyen ou delala, epi w di, ah, epi w tande yon bon mizik. Mizik la tèlman remonte w, ou santi w like ou 20 moun, jan moun yo konn di a. Kidonk nou ka wè mizik la jwe anpil sou nou, ni nan sèvo nou, ni nan fason ke nou fonksyone. Nou ka wè kijan li enpòtan pou kò a antanke moun. Kounye a, antanke kretyen, kòman nou defini mizik e kisa Bondye di de mizik la? Sa li byen fasil, se yon bagay ki trè senp, paske tout bagay Bondye, tout repons yo toujou la, yo toujou ekri nwa sou blan pou nou nan Bib la. N ap kòmanse pou ou nan Sòm 24 vèsè premye, m pral li pou ou an kreyòl. Li di konsa, Se pou Senyè a tè a ye, ansanm ak tout sa ki sou li. Se pou Senyè a ak lemonn antye ansanm ak tout sa k ap viv ladan l. Kidonk, nan vèsè sa a ou gentan wè ke Bondye di w tout sa k sou tè a se pou li. Tout sa ki ladan l se pou li. Kidonk, ou ka wè ke Pa gen anyen ki sou tè a ki etone Bondye. Se Bondye ki kreye, se li ki fè l. Se sa k fè, mizik lan se pou li li ye mezanmi. Kidonk si mizik lan se pou Bondye li ye, lè n ap chante li, lè n ap danse li, fè li pou l pran glwa ladan l. E sa k fè gen yon lòt vèsè ki di konsa nan 1 Korentyen 6, vèsè 12, li di konsa, e apot la k ap, E apot la k ap, apot Pòl t ap pale avèk pèp Korent lan sou kèk kesyon, kijan pou yo sè, e kijan yo fè lwanj pou Bondye. Li di konsa, gen kèk moun nan nou ki di mwen gen dwa fè tout bagay. Wi, ou gen dwa fè tout bagay, men tout bagay pa bon pou fè. Mwen ka di, mwen gen dwa fè tout bagay, men, mwen p ap kite anyen fè m tounen esklav li, li te mèt sa l te ye a. Se sa, apot la t ap esplike yo konsa ke, e pa di Bondye di w pa tande mizik, okontrè mizik la fèt, mizik la kreye, kote, e Bondye kreye mizik, mezanmi. Bondye fè bagay la, li fè afè l byen, li fè afè l bon. Kidonk, se, fò ou konnen kounye a, antanke kretyen, ki tip de mizik w ap tande, ki tip de mizik, ki tip de mizik ou santi lè w tande l, ou santi, kijan w santi w, kijan mizik la aji sou ou, èske w santi lè w ap, èske lè w ap tande l la, kijan ou santi nanm ou, kòman w santi lespri w, kisa l fè sou ou, kisa mizik la ensite w fè lè w tande l, tout sa yo. Se sa k fè apot la di konsa, ou gen dwa fè tout bagay, Bondye pa mare w, Bondye kite w a tout lib arbit ou, jan yo di an fransè a, ou pa, li pa di w ok, Widlène ou fè sa sèlman, li kite w chwazi, se vre li kreye w, but li fè w granmoun. Kidonk, ou chwazi mizik ou vle la, men jan apot la di a, èske mizik la bon, èske mizik la, jan l di a, men tout bagay pa bon pou fè, èske mizik la ou santi lè w ap tande l mizik, ou konprann ou di Widlène, mizik sa, mizik sa, mizik sa, mizik sa. Kidonk, antanke pitit Bondye, ou gen dwa fè, ou gen dwa fè chwa, ou gen dwa pou fè chwa ke w vle a. Men, jan apot la di ankò, se pa tout bagay ki bon pou fè. Kidonk, youn nan bagay ankò, m ka di, nou ka di, se ke Bondye pa mare w. Men nan ou menm li mete Sentespri, Sentespri ki nan ou ap fè w santi ke mizik la pa bon. Sa ka rive ou like, mizik la like pati, boum, beat la bon, ou la, ooh, ooh, ta, ooh. Men nan ou menm ou di, eh, Widlène, eh, mizik sa, mizik sa, mizik sa, eh, mizik sa, Widlène, ou konprann. E youn nan bagay ankò tou pa bliye chak atis enspire pa yon bagay. Pa kisa atis la enspire? Èske lè atis la ap chante a li di w ok, gen atis ki deklare l ap chante a tèl bagay, a tèl bagay. Èske ou menm tou, lè ou nèk tande mizik la bèl bèl pawòl epi ou di ok, mizik la bèl, e bèl pawòl la se sa sèlman. Non. Pa bliye si atis la, moun k ap chante chante a, moun ki ekri chante a, ki e chante chante a, li gentan dedye l a yon bagay, ou menm tou lè w vin ap chante l tou, lè w vin ap danse chante a tou, w ap danse a sa moun nan dedye l la. Paske se yon bagay ki, se yon mizik, se kòmsi se yon ofrand li ye kounya. Li dedye mizik la a yon dye oubyen a yon bagay kèlkonk, ou menm ou pa konnen w di ok, ou vini, m chante tou, m danse tou. Non, ou se kretyen fò apa, fò diferan, fò klasik, konprann? Pa fò se wa, ou se prens ak prensès, gon jan pou ye, jan moun yo di a, ou pa ka lage kò a konsa, ou pa ka kenenpòt, ba, depi son pati, wi, depi son pati bip, ou gentan ap danse, li pa fè sans, ou konprann, jan m di a, ou reprezante yon wayòm sou tè a, ou reprezante, ou se prens, ou wè, menm moun prens terès, moun ki prens tè, ou wè lè y ap abiye, lè y ap sòti gon jan, yo sòti gon jan, yo pale, yo gon, menm rèn nan, ou pa, e pa nenpòt moun ki gen aksè a rèn nan, sa vle di, ou reprezante Bondye, gon jan, gen de mizik ki pa sanble, ou konprann, gen de mizik ki pa pou ou. Ou konprann sa m vle di a. Answit, m pa di w ap toujou fin konnen tout atis k ap chante a non, men ou p ap janm fin konn moun vre. Men lè w ap tande yon mizik, le plus souvent, se lespri ki nan ou ap fè w santi ok, ou konprann Widlène, mizik sa pa pou ou, Widlène, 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 fè atansyon. Se lespri ap di w konsa, tèl mizik, tèl bagay. W ap santi nan ou menm gon bagay k ap di w ok, you know, sa pa pou ou, sa pa pou ou. Se sa k fè, se sa k fè, jan vèsè a di a, ou gen dwa fè tout bagay, men se pa tout bagay ki dwe, ki bon pou fè. Dezyèm kesyon an ki se, kòman ou santi w lè w ap tande l? Jan mwen te di l la, Bondye mete nan nou yon bagay ki rele konsyans. Konsyans pèmèt ou egzamine tèt ou, pèmèt ou egzamine sa ou fè ki bon e sa ou fè ki pa bon. Men kèlkeswa sa w ap fè, kèlkeswa sa w ap fè ki pa bon, w ap toujou santi nan ou menm gen yon, ou santi gon fòs nan ou k ap di w ok, Widlène sa pa bon, Widlène, Widlène ok, Widlène ou konnen sa pa pou ou, ou konnen mizik sa pa pou ou. Men nan nou menm toujou kòmsi di, ah, sa pa fè anyen, si, e si, e si. Nan lide kòmsi al chèche, nan kiryozite nou, nan al chèche konnen, nan di ok, e si, nan e si, e si, nou fè yon pakèt. yon pakèt detounen, nou fè yon pakèt wout, yon pakèt mizik ki mennen n move kote e ki atriste Sentespri Bondye nan lavi nou. Se sa k fè, gen de mizik ou ka kòmanse ap tande, ou di, ou kòmanse wè beat la bon, wè bagay la bon, ou di, mizik la bon, mizik la bon, epi, men, tout nan, tout moman, tout moman ou di, kèt mesye, kèt, ou santi bagay la di w ke Widlène, Widlène, ou konnen sa, Widlène, Widlène. Men, ou toujou ensiste, ou di, ah, se pa anyen. Ou konprann? Kidonk, lè w santi konsa, se Sentespri k ap pale avèk ou pa konsyans ou. Se Bondye k ap, you know, Bondye k ap pale avèk ou pa Sentespri pa konsyans ou. Kidonk, antanke kretyen, m ap toujou konseye ou pou w tande vwa a. Li p ap fasil. Sa ka rive ou ka kòmanse tande apre sa w di, ah, ban m jis tande sèlman, jis pou m ka konnen kisa mizik la ap di epi w al tande l. Men m panse avèk, you know, si w gen yon moun k ap ede ou, yon moun k ap ede w priye, yon moun k ap konseye w, k ap ba w push tou, yon moun k ap la pou ede w, Bondye ap pèmèt sa fèt. Ti kal pa ti kal, ti kal pa ti kal, ti kal pa ti kal sa ap fèt. Pou m reponn a dènye kesyon an ki se, Èske Bondye pran plezi ladan l? Men mezanmi, Bondye kreye afè l. Pou m reponn kesyon sa pi byen, m pral pataje yon istwa avè nou ke m panse nou konnen ase byen, ki se istwa Wa David avèk madanm ni Mikal, pitit Sayil. Nou jwenn nan 2 Samyèl 6, vèsè 14 a 22. Wa a te sòti nan, m kwè wa David te sòti nan konba, epi yo t al dèyè, yo t al dèyè bwat kontra Senyè a. Yo t al dèyè bwat kontra Senyè a nan Jerizalèm, paske gon lòt pèp ki te pran li, epi al goumen pou yo te ka pran li. Kounye a, lè David ap tounen, David, ban m li pou nou nan, li kòmanse nan vèsè 14 la. Apre sa, David pran danse ak tout nanm li devan Senyè a. Li pa t gen pase yon mòso twal fen blan mare nan ren l. Se konsa, li menm ak tout pèp Izrayèl la, yo pote bwat kontra Senyè a lavil Jerizalèm, yo t ap fè fèt, yo t ap fè fèt, yo t ap konnen twonpèt sou tout wout la. Antan yo t ap antre ak bwat kontra nan lavil David la, Mikal, pitit fi Sayil la te kanpe bò yon fenèt ap gade. Li wè David ki t ap danse fè laviwonn devan Senyè a. Li vin pa gen yon san pou li ankò. Yo pote bwat kontra Senyè a, yo mete l nan plas, yo mete l nan plas li, yo mete l nan plas li nan tant lan David te moute pou li a. Apre sa, David ofri bèt ak poul ak boule, David ofri bèt pou boule nèt pou Senyè a, ak ofrann pou di Bondye mèsi. Lè David fin fè ofrann sa yo, li beni pèp lan, li beni pèp la nan non Senyè a ki gen tout pouvwa a, li separe manje bay tout pèp Izrayèl la, fanm kou gason. Li ba yo chak pen, yon mòso vyann woti ak yon pen rezen. Lè fini, tout moun al lakay yo. Apre sa, David al lakay li pou l beni fanmi pa l tou. Men Mikal, pitit fi Sayil la, t ap sòti vin rankontre li, epi li di konsa, Ala yon bèl bagay wa pèp Izrayèl la fè pou tèt li jodi a! Tout sa yon vakabon ta fè! Li wete rad sou li devan tout sèvant moun k ap sèvi l yo. Rès la, nou konnen rès la, Mikal pa t fè pitit ankò, nou konnen rès koze a, Mikal te tou vin steril. Kijan nou ka wè nan istwa sa la, kijan Bondye pran plezi, Bondye tèlman pran plezi nan David k ap danse pou li, Bondye tèlman pran plezi nan David k ap fè lwanj li, Bondye di, Bondye gentan se fè Mikal steril menm kote ya mezanmi. Kidonk adorasyon, tande mizik adore Bondye, pa gon, se pa yon ti bagay piti li, se pa yon jwèt li ye. Lè w ap adore Bondye, ou pa konnen ki pòt Bondye ap ouvè pou ou, ou pa konnen ki sa Bondye ka fè. E sa k fè, nou toujou ka wè, lè yon moun ap adore, ou pa janm konnen, imajine w wa David ap, wa wi, wa, wa ki wa David pa t gen rad sou li. Li te gen sèlman yon ti mòso twal fen blan pase nan ren l. Epi w wè Mikal, ki se rèn, trete David, li di David, tout sa yon vakabon ta fè. Mezanmi, si w ap sèvi Bondye, si w ap adore Bondye, si w ap fè louwanj pou Bondye, w ap danse devan Bondye, bon, epi yon moun di w kalte pawòl sa a, nou wè ki nan ki degre, eskize mwen, nou wè nan ki degre Bondye gentan nève, li menm kote a Mikal pa janm fè pitit. N ap gad sa nan vèsè 23 a, li di konsa, Mikal, Eskize m. Li di Mikal, pitit fi Sayil la pa janm fè pitit jouk li mouri. Kidonk, sa m ka toujou konseye, m ka di ke, m ka toujou konseye, m ka toujou konseye ou, toujou fè efò pou tande mizik k ap bay Bondye glwa. Konsa, nanm ou va rete konekte ak Bondye. Li pa fasil, paske gen de mizik ki sòti vre, Bagay la tèlman bon mezanmi gon ti beat m lage pim E rete w rete w, ou gentan lage, ou gentan ap danse, epi byen ke mizik la ka pa di anyen serye, men pou jan beat la ye, pou jan sa ye, ou gentan di kèt mesye, mizik sa, ban m fon ti danse kanmenm. Men, lè ou sonje jan jan vèsè a di, jan apot Pòl t ap di nan a pèp Korent nan, nan 1 Korentyen 6 la, tout bagay, Bondye ba w lib aksè, jan yo di l an franse a, libre accès, men, Èske tout bagay bon pou fè? Se vre, ou ka tande yon bon mizik la, ou ka tande yon mizik la, ou danse, oubyen an di yon rara la, ou danse rara pou yon 5 minit oubyen yon 10 minit. Mwen ta poze w kesyon, kòman w santi w? Paske kominikasyon avèk Bondye se yon bagay ki tèlman frajil, yon bagay ki tèlman, yon bagay ki tèlman, li frajil, li bèl, li dous. Yon bagay ou pran tan, ou pran yon pakèt tan pou genyen l, tankou yon bon adorasyon la, w ap adore Bondye, w ap chante, w ap beni non Bondye, li ka lakay ou epi ou santi prezans Bondye, epi ou nèk vire la, ou fè yon kòlè la, tankou menm veso w ap lave a, bòl la tonbe atè, bòl la tonbe atè l kraze, ou gentan di yon betiz, floup, prezans la ale konsa la. Se konsa li, li bèl, li, eksperyans lan bèl, eksperyans lan vrèman, vrèman bèl, vrèman, vrèman m ka di, M pa gen mo m dekri li. Men jan mwen di w la, mizik la li enpòtan anpil. E mizik nou, youn nan bagay mizik fè kòm te bliye di antanke kretyen, mizik pote prezans Bondye ba ou. Paske lè w ap adore Bondye, e ou di Bondye vini, ou di Bondye desann, ou di Bondye vini. Kèlkeswa jan w santi w, depi w nèk, m pa konn si w fè eksperyans sa, ou ka kòmsi santi w pa byen, ou santi w delala, ou nèk tande yon ti, ou nèk pran yon ti kè. Yon ti mizik, ou kòmanse chante ti mizik, pran ti kè, ou kòmanse fredone, epi rete w rete, ou chante, ou chante, ou chante, ou chante, ou adore jiskaske ou vin santi w nan ou menm. Pa bliye fè, pa bliye m te di w kisa mizik la fè deja. Imajine w, e fè mizik sa fèt sou yon moun ki pa kretyen, epi w ap chante ankò pou Bondye vin nan moman, Bondye desann ankò nan moman an, ap pran plezi nan adorasyon an. Epi gen defwa w ap chante tou, Bondye di zanj yo konsa, fè yon ti silans, pitit mwen ap chante, wè, ban m, ban m fè yon ti silans, pitit mwen k ap chante pou mwen kounye a, fè yon ti silans. Kidonk, m ka di, pou mwen fini avèk premye epizòd la, m ka di ke mizik, mizik se yon bèl bagay li ye, se Bondye ki kreye l, mizik bèl, adorasyon, chante pou Bondye, danse pou Bondye, mizik la li bèl. Li pa fasil si w renmen mizik, si mizik w ap tande a li, ki m te ka di sa, si mizik w ap tande a li yon mizik ki pa an akò avèk sa pawòl Bondye di, mizik la li pap fasil kòmsi pou nèg brit sou kou di ok m pap tande l ankò, men ti kal pa ti kal si ou disipline tèt ou di ok chak jou m ap tande omwen yon mizik, m ap tande ok, m ap tande grenn mizik sa, menm ke m pa ka tande tout, m ap tande mòso. Lefèt ke w ba tèt ou abitid la, nanm ou ap kòmanse devlope abitid la, w ap kòmanse abitye avè l epi ti kal pa ti kal epi w ap mande Bondye, epi Bondye ap wè w gen volonte tou. Epi l ap ede ou. L ap fè ou abitye avèk mizik evanjelik. Li pa fasil, li pa t fasil pou mwen, but m konnen l ap fasil pou ou, e m konnen Bondye avèk ou. Deja mwen di w mèsi pou jodi a, mèsi paske ou te koute m ti tan an. Pa ale, nou konnen jwèt la ap vin aprè, nou gon jwèt pou ou. Nou gen temwanyaj la ankò tou, kidonk videyo a poko fini, poko ale, gad tout videyo a. Mèsi paske ou te konekte avè nou. An nou tande temwanyaj la, epi apresa n ap pati pou jwèt la. Mèsi, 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 babay. Kòm temwanyaj, m ap pataje avè nou temwanyaj pa m. Mwen ka di, mwen se yon moun ki renmen tande mizik. M te toujou konn di, depi mizik la gen bèl pawòl, depi pawòl la fè sans pou mwen, ok, li pa pwoblèm. Dayè se pawòl la m ap tande nan pawòl la ki, m ka di k ap bon pou mwen. M te toujou gen yon lojik pou m bay pou m tande mizik ke m pa ta sipoze tande. Espesyalman, m te renmen chita aprann lirik yo pou m ap chante. Kidonk, m ka di, Bondye pran anpil pasyans avè m, anpil, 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 anpil pasyans avè m pou l vin la. E m konnen li still ap pran pasyans avè m toujou. Men gras a Dye, Bondye fè m gras, gen de mizik m ka di m pa tande yo ankò. E m vin aprann, aprann ap dekouvri ke m te toujou panse, antanke kretyen, ou sipoze tande yon sèl mizik, Jezi sove m, Jezi sove m, yon ti bagay dousman. Men nan mizik, nan sektè evanjelik la, gen anpil nouvo mizisyen Bondye ap mete, anpil nouvo moun ki gen bon vwa, gen bèl vwa, k ap fè bèl bagay pou Bondye, w ap dekouvri diferan tip de mizik nan sektè evanjelik la. M di Bondye mèsi pou sa, ki ede mwen anpil, ki ede m sispann tande mizik ke m te konn tande yo, so m ka di Bondye fè anpil, anpil, anpil avè m, e m soti lwen, lwen, lwen. So m temwanye grandè Bondye pou sa, m di Bondye mèsi pou sa. Men nou konnen moun pa gen moun ki janm fin bon. Kidonk, priye pou mwen, m ap priye pou ou, epi konsa, n ap fè wout pou syèl. Ankò yon lòt fwa, mèsi, mèsi, mèsi paske w te kite m antre lakay ou. Mèsi paske w te kite m pale avèk ou. Kidonk, rete branche, rès emisyon an, nou konnen nou gon jwèt k ap vini. Poko fini, videyo a poko fini, poko ale, poko ale, rete tann jwèt onèt avè m oubyen onèt avèk tèt ou. Mèsi, n a rete ankò n a wè ankò on lòt madi si Dye vle. Bye! Ankò yon lòt fwa, byenvini nan Onèt avè m oubyen Onèt avèk tèt ou. Se yon jwèt ki trè, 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 trè fasil. Kijan ou jwe li? Chak papye sa yo gon bagay ki ekri ladan yo. Ou nèk chwazi youn nan yo, apre sa w reponn li, ou ekri nan kòmantè a, epi nan kòmantè a nou pral nou reposte l sou paj YouTube la nan pwochèn videyo a. Pa egzanp, si w jwenn yon vèsè, w al li vèsè a, ou gad kisa l vle di pou ou, ou ekri l nan kòmantè a, apre sa nou reposte li ankò. Si w jwenn yon fraz mwen renmen ou anpil, konnen m renmen w anpil, m renmen w anpil, m renmen w anpil, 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 anpil. Si w jwenn yon fraz mwen renmen ede, ou jis fè deklarasyon an, ou di, ou se, non, si non se Widlène, ou di Widlène renmen ede. Si se kesyon ou jwenn tou, pa rapò avèk sa kesyon an fè w sonje, ou jis reponn kesyon tou. Si w pa anvi tou, ou reponn yon lòt bagay. Men lesansyèl la se jis ke nou vle ou onèt avèk nou oubyen onèt avèk tèt ou. Ou ka pa reponn kesyon pou nou, men nan ou menm ou jwenn repons ou konn sa l vle di. Ankò yon lòt fwa, mèsi, degaje ou jwe, pran plezi ou. Mèsi dèske w gade videyo a. Pa neglije abone a paj la, pa neglije pataje videyo a. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap tann ou madi pou yon lòt videyo.